Bondye beni m a tout zanmi m, frè m ak sè m yo. Jodi a mwen kontan pou m kapab fè yon ti lekti pou nou, pou nou kapab wè Bondye nou an pa gen anyen ki difisil pou li e pa gen anyen li pa ka fè. Kote nou pral gade avè nou nan Jij, liv Jij la, chapit 15, vèsè 9 jiska 20, kote Samson kraze 1000 moun Filisti yo, pou nou wè ke pouvwa Bondye ba li. Pou li vèsè 9 la, li di nou konsa: Moun Filisti yo al moute kan yo nan peyi Jide, Jida, epi yo atake lavil Leki. Moun peyi Jida yo mande yo, Poukisa nou vin atake nou? Yo reponn, Nou vin isit la pou n mare Samson, pou n fè l pase menm sa li te fè nou pase a. Vèsè 11, Lè sa a, 3000 gason peyi Jida desann bò twou wòch la. Yo, Jida desann bò twou wòch la, etan lan, epi yo di Samson, Genlè ou pa konnen se moun Filisti yo ki chèf nan peyi nou an? Poukisa ou fè nou sa? Li reponn yo, Mwen fè yo menm sa yo te fè m lan. Yo di l, Nou vin isit la pou nou mare w, pou nou ka konnen, pou nou ka mennen ou bay moun Filisti yo. Samson di yo, Fè m sa ou pap touye m. Samson di yo, Fè m sèman nou pap touye m, nou menm. Yo di l, O non, n ap annik mare ou, epi n ap mennen ou bay moun Filisti yo. Nou pap touye ou. Yo pran de kòd tou nèf, yo mare l byen mare, epi yo tounen avè l soti nan twou wòch la. Lè yo rive lavil Leki, moun Filisti yo kouri vin kontre avè l. Yo t ap rale l, sitèlman yo te kontan yo te pran li. Li kase kòd li. Lespri Bondye a desann sou Samson, epi li kase kòd ki te mare de bra l yo. Moso kòd yo tounen tonbe atè. Ou ta di fil ki boule nan dife, li jwenn zo machwè yon bourik ki te fenk mouri. Li lonje men l, li pran l. Li touye 1000 moun avè l. Lèfini, li pran chante, li di, Avèk yon zo machwè bourik, mwen touye 1000 moun. Avèk yon zo machwè swa, mwen touye 1000 moun. Bat yo byen bat. Lè l fini, li di sa, li voye zo machwè bourik la jete, li rele kote l te ye a, Mòn zo machwè. Apre sa, Samson vin anvi bwè dlo. Li rele Senyè a, li di, Ou fin fè m genyen bèl batay sa a. Kounye a, w ap kite m mouri aswaf dlo pou ban moun ki p ap sèvi ou yo mete men sou mwen. Lè sa a, Bondye louvri yon twou nan tè a bò lavil Leki a, epi dlo a pete soti ladan l. Samson bwè dlo, li santi l refè. Se poutèt sa, yo rele sous sa a sous Akò, sous Akore. Sous sa a la bò lavil Leki jouk jodi a. Samson gouvène pèp Izrayèl la pandan. 20 an souvereni moun Filisti yo. Bondye beni nou. Pouvwa Bondye a se yon bagay ki gran anpil. Kijan w ta fè kwè pou yon moun ta mare avèk anpil, avèk kòd de men l mare, pou wè kote Bondye nou an gran? Bondye pran l, Sentespri Bondye rive sou li. Pandan Sentespri Bondye rive sou li, kòd yo kase, tankou kòd chabon dife boule. E Bondye fè l jwenn yon zo machwè bourik ki apèn mouri, avè zo machwè bourik sa, li tiye 1000 moun. E rès ki rete ankò, li bat yo byen bat. Reflechi pou nou wè, kiyès ki te ka fè bagay sa apre Bondye? Se sa fè mwen di nou Sentespri se yon gwo bagay. Bondye mèt pa prezan avèw li pa la avèw men Sentespri l ap dirijew. Se sa fèm toujou di nou zanmim yo se kite Sentespri Bondye redirije lavi nou poun kapab genyen yon bon vi. Se sa fèm ka di nou ankò nou pa bay tèt nou pwoblèm pou tan sa. Ou wè moun anwo pa monte anba pa desann. E fò nou wèl nan lemonn antye. Pou maladi a, yo pa kite ni w sòti ni w pran lari. Se sèl Bondye ki ka pwoteje w. Pa gen pèsòn ankò zanmi m. M ka di nou, ou k poko gen Bondye, chwazi gen Bondye. Chache gen Bondye mete lakay ou. Paske Jezi Kris ap tann nou de bra l louvri. Sa l fè pou Samson an, se pa li l ap fè pou ou, men l ka fè plis pou ou. Nou wè kijan peyi nou ye? Gen anpil kinapè, y ap kinape moun, ti inosan yo nan lari a. Pafwa yo pa menm gen kòb, yo pèdi lavi yo, yo tiye yo. Men mwen menm avèk ou ki poko rive nan men yo jodi a, ann di Bondye mèsi. Ann met tèt nou ansanm pou n kapab priye Bondye, pou n mande Bondye kichòy, Bondye li menm, l ap fè nou favè l ankò. E m kwè nou menm nou kwè, gen anpil moun ki kwè Ayiti p ap chanje. Men mwen nan lespri m, mwen kwè Bondye ap di yon mo pou Ayiti kanmenm. M ka di nou, sa w wè Samson, Bondye fè pou Samson an, li ka fè plis pou ou toujou. Ou wè moun sa yo k ap mache kidnape moun yo, sa ka soti yon gwo egzanp pou yo kapab konvèti. Se sa k fè gen anpil moun ki di yo p ap tounen Ayiti lè yo nan yon lòt peyi. Mwen menm kèlseswa kote m ta ye a, m ap toujou ka tounen Ayiti paske se Ayisyen Bondye te voye m. Menm ke peyi m nan, nasyon nan peyi sa yo ap fè anpil krim vrèman, men ann pa met sa nan tèt nou, se met nan tèt nou ke Bondye ap chanje Ayiti. Paske Ayiti a nou wè a, Bondye ka chanje l. Bondye ka chanje l, pa gen anyen ki difisil pou Bondye. Gade ki sa l fè pou Samson. Yo mare l, y ale avè l pou yo tiye l. Men, li tiye 1000 moun ladan yo. Yon nonm ki te 300 000, wi, li tiye 1000. Lòt 2000 lan menm pa ka fè l anyen. Li pran yo, li bat yo byen bat. Li ale. Ou wè grandè Bondye? Ou wè kòman Sentespri gran? Ou wè travay Sentespri ap fè nan lavi moun? Lè l ale, li rive nan wout la, swaf dlo ap tiye l. Li mande Senyè, li di, Senyè, pa kite m wont devan èlmi yo. Hum? Paske yo wè ti sa, ki twò difisil, ti piti bagay sa, e pa li menm pou Bondye pa fè. Si l fè l genyen batay 300 000 moun, 3000 moun, se pa sa, 3000 gason, wi, se pa sa Bondye pa fè pou li. Li di Senyè swaf. Bondye menm, li ouvè tè a de bò, alelouya. Dlo kouvri Samson, li jwenn dlo jis li bwè. Ata l vin vanyan gason. Zanmi m yo, m ka di nou, si w vle genyen pouvwa sou tout bakan ledyab, tout sou tout sa k ap vini, mete konfyans ou nan Bondye. Bondye nou an pa gen anyen l pa fè. M ka di nou, ou menm ki nan Bondye, antre pi fon. Ou k poko gen Bondye, chache genyen l. Paske Bondye nou an gran. Pa gen anyen li pa ka fè. Ou wè nou soti nan 15 avèk ou, n ap vini avèk rès pou ou toujou. Bondye beni w. Ke Bondye renmen w, ke Bondye nan syèl la kontinye beni w. E pa kite videyo sa pou gade l pou kò w, tanpri silvouplè pataje l, ke Bondye kontinye beni nou zanmi m yo, n ap rewè ankò.